mwen byen kontan ou pase la. Pas Chama ta pral rele w. Machè, se Wilda wi ki rele m. Epi l di m si m pale ansanm avèk Poli. Mwen di l non. Epi li di m pou li fè diskisyon ansanm avè w, li kite kay la, l al anlè a. Wi Jak, mwen tèlman sezi. Mwen sa m fè, mwen rele Poli, m pa jwenn. Epi m monte anlè a kote l nan kay li a. Ou jwenn li nan kay anlè a? Wi, mwen jwenn li wi. Kòm se zanmi w, kisa li di w li gen ansanm avèk mwen? Bon, li di m ke l toujou tande yo di l w ap twonpe l. Lè m mande l èske l sur de sa, li di m wi. Aprè sa l sòti pou l vire pawòl la sou mwen, se kòmsi pale de ou, sa pa enterese l. Dayè, se sa Poli t ap toujou fè, vire konvèzasyon sou ou. Paske pou li, se politik. Men sa k fè w di sa menm Ashley? Ou vle m di w yon bagay? Poli konnen m ansanm avèk ou tande. Poukisa w di sa Ashley? Pa betize non. W ap konprann wi. Ou pran m pou egare, w ap di m pa betize. Men sa k fè w di sa menm? Paske Poli pale m de ou. Kèt men. Kèt. Men kisa n ap fè? Se ou ki konnen kisa w ap fè. Epi, Poli pa pale m de sa non. Li jis ap pale ansanm avèk mwen, li pa montre m anyen kòmsi pou m ta sispèk, pou m ta konnen li konnen ke m avè w. Li jis ap ban m kèk parabòl. Enbyen, ou konnen kounya, kisa w ap fè? Kòman kisa m ap fè a? M pa konprann ou Ashley. Konprann wi, se akoz de ou ki fè m tonbe nan sa. Kòman se akoz de mwen an? Mwen te kenbe w? Se avèk ou mwen t ap twonpe Poli. Pitit la se pitit ou li ye. Ou te toujou konn sa. Ou pa bezwen ap vin pran pòz ou la. Se avèk mwen w t ap twonpe Poli. Ou pa konnen l se zanmi m? Se sa ou di? Ou menm k ap di sa kounya? Ou wè sa two ta. Se kounya w ap di Poli se te zanmi w. Wi, se sa m di menm. Dayè ou te dwe konnen ou gen mari. Pou te respekte tèt ou, pou te respekte mari w. Dayè si w te respekte tèt ou, ou te respekte mari w, tout sa yo pa t ap janm rive la. Sa vle di se mwen ki pa gen respè pou tèt mwen? Konsa w ap manke m dega? Bon, mwen vrèman dezole Ashley, men sa m di w lan, se sa. Ou gen rezon wi. Se mwen ki salòp la. Mwen t ap twonpe mari m ak yon vakabon tankou w. Bon Ashley, di m sa w vle. Trete tèt ou jan w vle, dayè w konn tèt ou. Si toutfwa w di ke w se yon salòp, konn se sa w ye. Ou p ap janm di m sa ankò. Ou te gen tout bagay sa yo pou te di m, Jacques. Bon, se vre mwen te avè w avan w te a Poli. Se vre se mwen ki fè Poli pran w. E malgre sa, nou te toujou ansanm. Kisa w panse m t ap panse de ou Ashley? Ke w se yon bon fanm oubyen ke w te toujou renmen m? Non Ashley, men sa m panse. Nou menm fanm, nou pa janm konn sa ki bon pou nou, sa ki enpòtan pou nou. Se bon. Ou pa bezwen joure m ankò. Mwen gentan gen ase pwoblèm. M pa joure w Ashley. M pale avè w antanke ansyen fanm mwen pou w pa janm fè sa ankò. Sitou avèk yon nèg ki te ex ou. Lè w ap kouche ansanm avèk li pandan ke ou gen yon lòt moun. Kòm se kounya ou ka konseye m, pandan sa pa si mal lan. Di m non, kisa w ap fè? Kòm Poli p ap okipe pitit la ankò, e pitit la se pitit ou. Sa vle di, ou p ap ede m avèk pitit la? Kòman m ap ede w okipe l la, Ashley? E kòman sosyete a pral pran m? Kòman w vle yo gade m? M pa konnen. Petèt ou menm gen dwa pa sansib pou repitasyon w. Mwen menm, mwen sansib pou pa m nan, oke Ashley? Sa vle di pitit mwen an lage san papa? Mèsi lavi. Non, Ashley. Lavi a pa fè w anyen. Se ou menm ki fè tèt ou aksyon. Aprann sa, Ashley. Yon fanm gen dwa fanm plezi yon nèg, men li pa ka manman pitit li. Paske pitit pa fèt a nenpòte ki. E li valab pou yon fanm, nenpòt nèg pa ka papa pitit li. Ok Ashley? Dakò, Jacques. Ok Ashley. M ale. Frè, wap bay la? M ka bay la kwè e nan men w li ye. Bon, depi w di se nan men m li ye menm, pa gen pwoblèm bro. Dèyè ma mwen prale la wi. Mwen pase bò lakay ou a pou te ka tou ale avè m. Sa w ap fè? Bon, mwen pa gen anyen m ap fè la non menm. Ann ale non. Ou pa janm di m anyen menm. Sa k tonbe pou w bay avèk Kevin la? Monchè baz, lè m rive, m met tèt sou li serye. Li bon. Yo enteresan twòp. Ou gen bon sou Kevin la. Ti se pral fasil. Sa w tande a? Baz kraze wi. Bon, ou konn kiyès ki John nan Leonardo? Men John, èske l tou di w li renmen avè w? Ou konnen sa k fè li pa t tou di m wi, sou lechan? Hein, sa k fè li pa t tou di w wi? Paske lòt medam yo te la. An, ok. Bon, medam yo te la? Kòman w fè pou w pale avèk Kerina menm? Wi, yo te la. Mwen, sa m fè lè m rive, mwen rele Kerina. Ou konnen, nèg sou men yo. Men, kisa Kerina fè menm? Kerina eskize medam yo, epi li vin jwenn mwen, nou pale. Respè pou ou bro. Vin esplike m nan la, ou deja bon sou fanm nan. Wi baz, medam yo gen yon jan yo gade m, a banm zye dou, tout genlè renmen m. Ok bro, kisa medam yo fè menm lè yo ap pale ak Kerina? Se sa mwen di w wi, si se pat medam yo, Kerina tap anbrase m. Bon, antouka menn, m pap tèlman rete non menn, paske m gen yon devwa avèk Taïna menn, fòk mwen al wè l baz. Wi. Bonswa manmi. Bonswa Ashley, kòman ou ye? Mwen la wi manmi. Gade pitit fi mwen, vini non. Manmi, kot sista? Li andan. Antre non. Ashley, kòman w ye? Dat m pa wè w. Mwen la wi, sa fè kèk tan nou pa wè vre. Antre non. Fè manmi ak pitit li. Ok sista. E pa se ou sèl ki vini, kot Poli, li pa ka vin la li menm? Bon, mwen panse Poli la, se sa k fè m vin la. Dat m pa wè w. Mwen la wi sista. Sa fè kèk tan nou pa wè vre. E pa sèl ou k vini, kote Poli? Bon, mwen panse Poli la, se sa k fè m vin la. Poli la? Poli malad? Non, frè w pa malad non, men l ap ban m pwoblèm. Ki pwoblèm Poli ka ba ou? Bon, Poli di pitit la pa pou li, epi li kite kay la. Oh! Kite kay? Pitit pa pou li? Depi kilè? Depi lòt jou wi. Kote l ale? Poli pa la, ni tou Poli pa ban m yon apèl pou l di m li pa anba. Kidonk e mizè frè m nan ap pase. Si se pa t mizè l t ap pase, omwen l t ap gen kran rele nou di l pa anba. Bonsoir ma chérie. Sista, dat m pa wè w. Kòman w ye madanm? Anfòm wi cheri. Taïna, dat mwen pa tande w. Kate, sa w regle menm? Anyen menm non pitit, sa w gen w bèl konsa? Kate, ou konnen m toujou bèl malgre. Malgre kisa? Malgre Leonardo pral vini, men mwen toujou konn bèl. Ah bon? Ou pral byen pase la wi Taï. Bondye k konnen. Ou genlè damou. Wi mwen damou l wi, li se tout vi m Kate. Jan mwen gade blofè sa yo, m pa tap janm damou mwen menm. Leonardo pa blofè, li tèlman renmen m, li di m li pap janm twonpe m epi pa gen pou li nan zòn nan. Ou kwè? Ou fòl Taïna? Mwen kwè nan li wi, e ou, ou pa kwè nan pa w lan? Mwen pa gen, e mwen pa bezwen. Sa k fè w pa bezwen an? M ap tann toujou. Mwen te gentan di w deja, mesye yo twò blofè deyò a. Nan tann konsa, piga Doupsis mouri nan men w non pitit. Non, mwen p ap kite l mouri nan men m. Nèg ki pou enterese m nan, fòk li resan anpil. E pa ti mawozo sa yo m ap gade la. Ebyen oke Kate. Kot sa w pral kite pou Leonardo a, wa la, mwen p ap jwenn ladan l? Se lè li vini wi, m ap prepare l. An, se sa. Mwen pral ale tou wi, pou m ba w lè. Ou gentan prale, Kate? Wi, mwen prale. M ap ba w kay la pou w ka byen pran plezi w. Sèlman, veye! Veye kisa, Kate? Ou konnen pa sèl sa pou veye a madanm. M p ap okipe w. Mwen te kontan wè w, Taïna. M ale, sè m. Ni mwen tou wi, Kate. Kilè n ap wè ankò? Kòm se ou menm sèl ki gen kay pou m vini. M ale. Ebyen bon m mete w deyò a. Dakò cheri. Frè w pap pase mizè non. Ki mizè pou l te pase ankò? Li pa la, li pa gen kran rele fanmi l di l pa anba. Poli se yon moun ki pa ka soufri k manje non. Sa l manje? Kote l ye? Antouka, frè w pap pase okenn mizè. Paske se li ki kite kay la. Manman! Manman wi! Wi! M pa ale w. Wi oh Darline Kòman w ye la? Mwen byen Polly, e ou menm? Anfòm wi. W ap fè yon sòti la? Ah wi, m ap rive pi wo la. Ta sanble ke ou pa rete anba ankò? Ashley se zanmi w, m kwè l di w tout bagay. Wi, m konn tout bagay. Men kounye a, kibò w ye menm? Mwen retounen lakay mwen. M ap pase wè w tande Polly. Ebyen, pa gen pwoblèm Dala. M ap tann ou. Ok Polly. Bye. Bye. Mezanmi Kendiana, sa w fè la? E pa mwen non, m t ap tann ou pa t vin chache m. A machè, ou te ka vin chache m lakay la, e tou bò lakay la m t ap fè. Non, ou te di w ap deplase bonè. A machè, ou pa seryèz. Epi m tann ou anpil wi. M panse w gentan ale. Antouka. Epi tou, dat m chita la m ap tann ou. Kote w gentan rive la? M pa rive lwen non, m jis rive nan 25. An palan de sa, kiyès w pral nan pwogram nan samdi? Mwen menm, m pa pral a pèsòn. E ou menm? Lè w vini wa wè, yon si bèl pwogram konsa pou m pa ta akonpanye. Kanmenm, w ap vin a la rechèch. Sa k pou di si m p ap tou jwenn grenn pa m nan. Kòm John ap la. Ala yon ti John enteresan wi. Antouka cheri, m pral mete m byen seksi. Mwen menm tou m ap byen seksi paske ap gen nouvo nèg nan pwogram nan. Antouka, e sa yo di. Bon, w pral akonpanye, epi w ap chèche nouvo nèg. M pa ka jwenn yon nouvèl aprè pwogram nan. Poze pitit. Kendy a sou ou. Antouka, epi, ann ale non. Ashley di m konsa, Poli di pitit pa pou li, Poli kite kay. Kisa? Ashley, kote pitit mwen an ye? Li fè diskisyon avèk mwen, li di pitit la pa pou li, epi li kite kay la. Poukisa li di pitit la pa pou li? Bon, mwen pa konnen. Men, li jis vini, li fè diskisyon, epi li pran rad li, li ale. Depi kilè frè m kite kay la menm? Depi lòt jou, wi. Frè m pa vin la, nou pa konn kote l ye, epi w di l kite kay depi lòt jou. Ou konsyan de sa w di a? Sista, ou genlè fache. Non, m pa fache. M pa fache non, sof ke m ap imajine èske frè m nan se pa soufri l ap soufri. Tout venn sansib pou san yo. Bon, se poutèt sa mwen te vin la pou nou te ka pale ansanm avèk li. Pou nou pale avèk li. Kote li ye? Siman li anlè a lakay li a. Mwen pa ka di anyen nan sa. Bon, mwen p ap mande pou Poli retounen vin viv ansanm avèk mwen. Men lè mwen te renmen ak Poli, mwen pa t gen pitit. Mwen jis vle pou Poli pran responsabilite l. Se sèlman sa mwen mande. Bon, frè m di pitit pa pou li. E pa sa w di? Wi, se sa li di. Se sa l di, pitit la pa pou li? Wi. Donk, ebyen, si l di pitit la pa pou li, san m pa konn enbesil. Si l di pitit la pa pou li, pwouve ke pitit la e pou li. Poli se pitit mwen li ye. Mwen depanse anpil lajan pou li. Men se li ki te pran desizyon. Se nou pou jere ka nou. Bon, antouka, se ou menm a Bondye ki konn. Dayè, m pa konn poukisa se kounya Poli di pitit la pa pou li. Depi w wè sa, anba kèk nèg li pran w, twonpe w ap twonpe l wi. Dayè san m pa enbesil. Non, epoutan mwen pa twonpe Poli non. Sèlman mwen konnen, si pitit la se pou Poli li ye, konnen Poli ap okipe li. Paske nou pa konn kite san nou gaspiye. Poli pat pase nan mizè, pitit li pa ka pase nan mizè. Ok! Dakò manmi. Mèsi. Bon, mwen pap rete non, se sa mwen te pase vin di nou. Manje a prèske pare wi. Pa enkyete w. Nou prale. Nou prale? Ebyen vin pran sa non pou bay pitit la. Ebyen ok. M ale wi sista, yon lòt fwa. Enben ale non sèm. Gad gwosè w, lè konsa frè m nan ap soufri li pa menm ka manje menm w ap gra. Antouka, ann ale non Léa. Vin pran sa pou pitit la. Pran kal ou mwen wi, paske mwen wè li blese. Ebyen ok manmi, m ap fè sa. Ti figi byen pa sanble a ti figi Poli vre non. Ok babay. Dakò manmi. Leo? Bonsoir ma belle. Bonsoir bébé. Comment vas-tu? Très bien. Et pour toi? Ça va. Comment était la journée? Très bien. Waw, ou tèlman bèl. Mwen pa t ka tann pou m te vin wè w la non boo. Ni mwen tou wi Leo. Vini, vin chita. Mwen pa t ka tann pou m te vin wè w la non cheri. Ni mwen tou wi. M te tèlman anvi wè w Leo. Depi m fè yon jou mwen pa tande w, e kòmsi se tout kè m k ap rache. Ou konte pou mwen anpil boo. M pa ko resanti sa m resanti an. Pou jan m konnen m renmen w, si w ta fè m soufri, menm Bondye nan syèl la ap jije w. Jamè babe. M pap janm fè w anyen ki mal. Mwen kontan tande ou pap fè m anyen ki mal. Wi, sa kè mwen santi, mwen vle pou tout vi m. E w se tout sa m pa vle pèdi. Pawòl ou yo rekonfòtan, vye dòmi lan. Mèsi cheri. Men w vle konnen tout sa m di yo sòti nan kè mwen. Mwen pwomèt ou, mwen pap janm kite w. Sèl si lanmò ta fè yon gran tò pou n ta separe baby. Ni mwen tou bebe. Wi baby, mwen santi sa. E m toujou di w sa, mwen pap janm twonpe w. E pa gen kenn lòt moun nan zòn nan ki ka fè mwen santi lanmou ke m gen pou ou a. Si w di pa gen ankenn moun nan zòn nan, sa vle di gen lòt moun lòt kote, pa vre cheri? Non. Mwen ba w tout verite. Swiv pou w wè si m ap kondi kenn lòt tifi sou katye an cheri. Ou kwè? Wi baby, m kwè. Ok boo. Cheri, jodi a mwen vle resanti chalè kò w.